Ok, sa se kantite kòb ou kapab fè nan mwens ke 3 semèn. Ok. Hey guys, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. Jodi a mwen pote yon video kote ke m pral montre nou konbyen kòb mwen fè nan sou Facebook nan mwens ke 3 semèn. Pa bliye tou, mwen pa pibliye videyo souvan. Ke moun k ap pibliye videyo pi souvan yo, moun sa yo fè anpil, anpil kòb sou Facebook. Mwen menm, mwen ap pibliye yon videyo pa jou oubyen yon videyo, 2 videyo pa semèn. Pou nou wè ki kantite kòb mwen fè nan mwens ke 3 semèn sou Facebook. Epi m pral montre nou yon lòt estrateji pou ke nou kapab jenere plis views epi plis abòne oubyen followers sou Facebook. Rete nan videyo sa ansanm avè m, m pral montre nou tout estrateji sa yo afen ke nou kapab jenere plis kòb, plis views, plis kouvèti. Pa bliye gen yon lòt bagay ankò, a chak fwa ke yon moun enteraji avèk videyo w yo, ok, epi li kite yon kòmantè, ou menm, toujou met disponibilite w la pou ke ou kapab reponn kòmantè sa yo, epi poze yon kesyon pou ke ou kapab elaji konvèzasyon an, afen ke plis moun kapab enteraji avèk kontni w yo, epi Facebook li menm, lè sa li pral rekòmande paj Facebook ou a, l ap rekòmande kontni sa yo, epi ou menm lè sa ou pral jenere plis kòb. Ok, sa se kantite kòb ou kapab fè nan mwens ke 3 semèn. Ok, se sa ke m pral montre nou jodi a. Nan mwens ke 3 semèn, ou kapab fè kantite kòb sa menm. Ok, m pral montre nou, ban m refresh paj la, montre nou bagay. Ok, wè, nan mwens ke 3 semèn, ou kapab fè kòb sa. Ok, m pral montre nou dat la, men. Gade la, sa se 6 mas 2024 a 26 mas 2024. Ok? Ok. Ok, n ap swiv la, wè la. Antre la. Antre nou la, sa se paj la. Ok. Nou ap antre la. La, espas sa se kontni. Ok, espas sa se kontni, la se paramèt, la se monetizasyon. Ann klike sou monetizasyon la pou nou wè. Ya, si n ap swiv la, li di m konsa ke paj la pa gen okenn enfraksyon. Ok, paj la pa gen enfraksyon. N ap gade la nan espas sa la, n ap wè. Sa se 127 dola. 127 dola sa, se 19 mas rive 25 mas. 7 dènye jou yo. Ok? N ap gade, n ap wè echèl la yon ti jan desann. Rezon ki fè l desann nan, mwen manke pibliye videyo pandan sezon sa. Ok? E sa ke m pral montre nou, kijan ke nou kapab fè pou nou fè plis kòb. Ok? Premyeman, e anvan m antre nan espas ansanm avèk nou, m pral montre nou ke, ann antre nan paj dakèy la. Ann montre nou bagay nan paj dakèy la la. Ok? Pou nan paj dakèy la, sa se paj la. N ap glise desann, n ap glise desann, n ap glise desann la. Ok? Ou wè nan espas sa. La, espas sa vrèman enpòtan, vrèman, vrèman enpòtan. Rezon, e gen de moun ki enteraji avèk paj la, ok, avèk videyo nou lage oubyen foto nou lage yo, reels ke nou lage yo, ebyen, moun sa yo, yo pa konn kijan pou yo abòne, oubyen tou sa pa vini yo a lide pou ke yo te tou abòne avèk paj la. Ebyen, sa yo fè, yo jis pa abòne, ou menm ki gen platfòm sa ki se sou, kòm te ka di sa, sou Studio e Meta Business Suite la, w ap vin nan espas sa la, n ap swiv la, men ni, w ap vin nan espas sa la. La, nan premye sa ou kapab envite zanmi w. W ap envite zanmi w ke ou genyen sou kont Facebook ou a. Men la, si w vin la, w ap envite moun ki enteraji avèk kontni w yo. Pa egzanp la, m bezwen gen anpil abòne. Ok, lè m bezwen gen anpil abòne, mwen m vin la. Kounya la, moun ki enteraji avèk paj la, se la m ap vin jwenn yo ki pa abòne avèk paj la pou ke m kapab voye demand lan ba yo pou ke yo abòne a paj la. Ou wè la? Envoyer des invitations, n ap klike sou sa. Ann tann paj la. Ou wè la, l ap chèche. Ok. Pa bliye, e m ap tou di nou sa, se 1000 envitasyon ke nou kapab voye pandan 24 è tan nan yon jou. 1000 envitasyon. Ebyen, sa n ap fè, n ap klike sou sa la. N ap gade, n ap wè ti pwen sa la, n klike sou li. Kounya la, lè w fin klike sou ti pwen sa, ou pral chwazi èske se moun ki like videyo yo, oubyen èske se moun ki adore videyo yo ou vle voye demann ba yo. Paske mwen, m gen plizyè, m kapab tcheke tou lè de. Ok? Mwen tcheke tou lè de, epi m vin anba isi a la. La, mwen di anvwaye. M klike sou li la. La di konsa, ann swiv anlè a la. Wè la? An kòmanse pi wo la, yo di envite les personnes qui interagissent avec votre contenu. Li di reyaksyon san. Anvwaye 100 envitasyon. Vous pouvez envoyer 100 invitations avant que la limite de 1000 invitations tous les 24 heures ne soit atteinte. La, yo fè w konnen ke ou kapab voye 1000 envitasyon avan ke 24 èdtan pase e rive. Sètadi, pandan 24 èdtan, ou kapab voye 1000 envitasyon sèlman. 1000 envitasyon. Ebyen, kounye a sa m ap fè, m ap klike kote ki di, si m vle m ka di anile l oubyen m vin la m di anvwaye. Klike la. Ya. Wè anba la di konsa, vous avez envoyé 100 invitations à s'abonner à la page. Ja, m montre nou kijan pou nou gen anpil abòne sou paj Facebook nou. Ok? N ap jis ale kote ki di, n ap antre nan ba paj dakèy la, nou desann, nou desann kote ki di voye envitasyon, n ap fè l. E pou ke nou kapab fè bon ti kòb sou Facebook, ann antre nan kontni. Wè la, n ap klike nan kontni. M pa bezwen kite nou wè kontni yo. N ap antre nan kontni la. Ya. Nou nan kontni. Ya, m pral montre nou yon sèl videyo. Konbyen kòb mwen fè sou yon grenn videyo. Ok, ann swiv avè m. Ja, jan m di nou an, n ap gade, ann swiv la pou nou, n ap gade la. Sou sèl videyo sa, mwen fè 126 dola. Sèl grenn videyo sa. Wè la. Sou yon sèl videyo mwen fè 126 dola. Videyo sa m te pibliye l 18 mas. Ok, lendi a ki te 18 mas la a 8 è 33. Men ni, m fè 126 dola sou li. Ban m wè, èske m te ka montre nou? Ok. M pa bezwen montre nou debi an. Wè, 126. Mwen pral montre nou kisa mwen fè pou ke m kapab jenere non sèlman plis kòb avèk videyo, oubyen pou ke m kapab jenere plis views. Ok? E videyo ke m t ap montre nou talè a, ban m tcheke l. M al tcheke videyo m t ap montre nou talè a. Videyo sa ke m fè, se li menm m fè. N ap gade espas sa nou wè ki pa gen goud la, se, pa egzanp, m gen dwa pibliye yon foto, yon piblikasyon, se, ok? E sa k fè nou pa wè anyen la. Pa egzanp, ou wè videyo sa? Videyo sa ke mwen fè 126 dola ladann nan, ki te pibliye 18 mas lan 2020, a 8 è 33. Ebyen, videyo sa, kisa k pase avèk videyo sa? Videyo sa, se yon videyo ke mwen te pibliye ki pa t jenere views. Ebyen, kisa m fè? Videyo sa mwen cross postaj li. Ok? Ou wè videyo sa la? Men. Sa se li menm ki fè kantite kòb sa mennen. Ou wè m ap vin la. Ou wè nan 3 ti ba sa yo. 3 ti bouton sa yo, n ap klike sou li. N ap moute paj la, ok? N ap moute paj la la. Ou wè la? Ou wè la di nou créer une publication vidéo. Sètadi, menm videyo a, m kapab repibliye videyo sa ankò, epi mwen gen dwa jis kite l menm, avèk menm deskripsyon an, menm tit la, epi m di konsa, créer une publication vidéo. Pa egzanp, m ap montre nou, m p ap fè l non, men m ap montre nou. Nou klike sou li. Yeah. Sa se, wè la, sa se tit videyo a. Si m vle la, m ka edite l, m chanje l, ainsi de suite. Kounye a la, m gen dwa mete, pa bliye tou, tag. Tags yo, pafwa yo enpòtan nan videyo a. Lè yon moun ap chèche videyo nou, pou ke moun nan kapab tonbe rapid sou videyo pa nou. Sa se tout sa nou ta sipoze fè nan videyo a pou ke yo kapab jwenn videyo nan rapid. Kounye a la, sa se cross poste, m ap cross poste videyo a. Lè m al cross poste videyo a, si videyo a pa t gen yon kantite views, lè m cross poste l, li ka vin jwenn anpil views. Anpil moun ka vin enteraji ladan. Gon lòt bagay ankò, lè ke nou gon videyo ki gen anpil kòmantè, moun ap plede ekri nan kòmantè a, nou menm, sa pou nou fè, nou sipoze reponn avèk moun sa yo, enteraji ak moun sa yo, poze yon kesyon pou videyo sa kapab jwenn plis entèraksyon. Lè sa Facebook li menm, l ap rekòmande videyo sa. Ok? Sa e tout sa w gen pou fè. Pa egzanp, la kounye a, si m vle la, m di pibliye, suivante, la m ka tou pibliye videyo a. Men piske m pa fè sa, mwen di anile la. Sa se cross poste, m t ap cross poste videyo a. Ok? Ya, m pa fè l, se jis m t ap montre nou kijan, ok? M t ap montre nou kijan nou kapab repibliye yon videyo, epi si videyo sa pa t gen yon kantite views, lè sa l ap vin pran yon kantite views, epi ou kapab vin jenere plis kòb pou grenn videyo sa.